Hello! Welcome to my channel. Byenveni, byenveni sou chanèl mwen an. Mwen rele Maxi. Mwen vle di nou mèsi de fèt ke nou abòne a chanèl lan. M t ap di abandone nan videyo anvan. Mwen vle klarifye sa. Mèsi de fèt ke nou abòne a chanèl lan. M vle di nou byenveni e on espesyal byenveni avèk anpil Ayisyen ke mwen genyen ki fèk abòne chanèl mwen an. So, mwen vrèman apresye sipò nou. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Mwen t ap chèche yon kominote, e kominote ayisyen an, se la m dwe ye. So, le fèt ke nou, kòman m di, nou antoure m, nou ban m sipò, li fè m santi, li fè m plis, li ankouraje m plis toujou. So, m vrèman, vrèman apresye sa. Apre, m te jis vle nou, ya, di nou mèsi pou sipò nou. Mèsi le fèt ke nou abòne. E le fèt ke kounye a gen plis Ayisyen sou chanèl lan, m ap pale plis kreyòl. N ap lage plis kreyòl, kreyòl pale, kreyòl konprann. So, nou gen anpil pou n pale, nou gen anpil, anpil bagay pou n pale. So, pran chèz, koze mande chèz, ok? Si w bezwen mare senti w, mare senti w. Si w bezwen te sezisman, pran te sezisman w, paske, hey! Wou! Se pa jwèt, se pa jwèt. Bwa mare. Ba yo malouk, wi. Ba yo malouk, wi la. Antouka, byenveni sou chanèl mwen an. Nou tout kapab. Chanèl la rele La Femme Capable. M konnen ou familye avèk La Femme Capable nan pwovèb lan. So, se yon reminder pou montre ke nou pa sèlman kapab jis paske nou se Temwen Jewova. Nou kapab tou lè nou pa Temwen Jewova ankò. Nou tout gen anpil potansyèl. You know, nou tout medam yo nou kapab. Nou gen anpil potansyèl. Se pa Temwen Jewova ki fè nou gen potansyèl. E mesye yo tou. Men, nan òganizasyon an, se te medam yo, mesye yo ki te gen potansyèl ke mesye yo, paske nou pa vrèman gen anyen ke nou ka fè ke pyonye. E se, that's the highest we can get. So, chanèl lan, li welcome pou nou tout, li welcome a tout kominote ayisyen an, e li also welcome to si ou vle pataje istwa ou, pou fè lòt moun wè tou ke pa sèl yo menm ki ladan l, ke pa sèl yo menm k ap soufri. Fè m konnen. Mwen mete email mwen, ou ka email mwen, oubyen ou ka swiv mwen sou Instagram, ou ka voye yon mesaj ban mwen sou Instagram, epi la nou ka kominike, epi nou kapab pale, si w vle pataje istwa, oubyen si w pa vle, it's okay too. Nenpòt sa w vle fè. So, men, m apresye sipò nou, ok? So, m ap kite ti videyo sa la. Mwen swete w anpil kouraj. Mwen swete w pou mare senti w. Paske gen de sezisman w fè. Anyways, antouka, n a pale.